Lese m pou m jwenn yon lòt moun. Lè w gen lajan, w a rele m. Ah, manman cheri, ban m di w. Donk, ou konnen moman an difisil, m panse ke, donk, ou te ka pran plis tan mwen oubyen tou. Donk, ou konnen se avan tou se lanmou. Paske san ke lanmou ou p ap kapab jwenn tout sa w bezwen. Tout se lanmou ki vin avè w, sa pa gen tout bagay yo. Pa gen bagay sa, pa gen bagay sa ankò. Bagay sa w ap di la, se bagay ansyen tan. Kounya la se lajan anvan. Lè w fin jwenn lajan, kounya w ap jwenn lanmou an nèt. Epi tou, ban m yon repons rapid non. M bezwen deplase wi. Ok cheri, m espere ke, donk, m pral fè mwayen posib pou m kapab jere sa pou ou, dakò? Men ok, lè w jwenn li, w a rele m. Ok, dakò. Oh Bondye, kisa pou m fè nan peyi sa? Men tifi a di m poutèt lajan li p ap renmen avè m. E m aprann anpil bèl bagay. M fè karelaj, m fè plonbri, m fè enfòmatik. Se paske se pwoblèm peyi a. Donk, men kounye a kòm te gen yon moun ki t ap rele m pou yon djòb mason, men l pa janm rele m. Men kisa m pral fè? Nan tifi sa a oblije li kite m nèt e m renmen l anpil. La chérie. Ah, mwen la pitit. Bon, m wè w ta prale ou tou dezole, kote w pa ta pral la? Machè, nan manifestasyon m pral. Nan manifestasyon m pral la, m tande yo lanse manifestasyon pitit, m oblije ba yo di nan men m, ba yo di. Jezi, kòman w ta pral nan manifestasyon an sè m? Wi, yo lanse manifestasyon. Manifestasyon pa pou ou cheri. Non, li oblije pou mwen paske m se yon sitwayèn. Si yo lanse manifestasyon, li konsène m tou. Se vre ou se yon sitwayèn, men jan de bagay sa yo pa pou ou cheri. Tande, sa vle di pou m ret mouri grangou paske nou se moun legliz? Non cheri, m ka konprann bagay yo chè se vre. Menm ke bagay yo chè Bondye ap fè nou manje kanmenm. Daprè mwen menm nou pap viv. Se vre bagay yo di cheri. Daprè mwen menm, mwen si kòmanse sou mwen, mwen m pap viv. Mwen m egziste men m pap viv. Imajine w pa ka manje tout tan. Ou gen yon sèl manifestasyon pou w fè se lè w pral lapriyè Bondye. Non, mwen fò m al rele anmwe. Lè w pral rele anmwe. Fò m rele anmwe tou pou m di bagay yo twò chè. Nan pye Bondye, paske se sèl Bondye ki ka ede w. Pran egzanp Eli ki te nan tou wòch kote l te ye a. Bondye fon mwayen, li voye yon bèt. Yon bèt li te ka jwenn manje a, li manje l pou kò l. Men li voye, li delege bèt lan pot manje bay Eli. Alevwa nou menm, nou menm nou se pitit li, n ap, Bondye di moun ki swe pou li, l ap chanje chemiz pou li. Li te voye bèt la pote manje bay Eli. Se menm jan tou, Bondye konn kay nou tou. Monchè, m gen yon mennaj men menn. Donk li te di pou m te ba l yon kòb. Men menn, m ap chèche yon menm jounen mason menn. Ou wè si m pa ba l, si m pa ba l kòb sa jodi a, l ap kite m. E si, ou wè la ou menm ou jwenn mwayen ou fè kòb. Yo vòlè rale l nan men w. Ou wè mwen menm, mwen menm la m bezwen yon jounen mason sèlman. Pou m ka ba ti frè kòb la, m pa ka ba l. Ou wè si m pa ba li, l ap kite m. Kòman tifi ou fè fennen konsa? Ah ou konnen, papa m gen pwoblèm la, menm lekòl m pa kwè m ka ale ankò paske ti travay li te genyen an yo revoke l. Bèl timoun tankou w, kounya la w pase mizè, papa pa te di travay, chèche yon jan pitit wè m, gade m jan m bèl wè. M klere a, m gen bòs. Ay di nan peyi sa ou pa ka jwenn travay bebe, se demen gyèt ou pou jwenn yon travay bebe. Dayè nan moman la, Ou mèt fini lekòl, ou mèt gen diplòm nan men w, ou pa ka jwenn lekòl. Fè menm jan avè m bebe. Kijan pou m fè? W tande sa m di w la, m gen bòs. Kounye a w pral oblije mache avè m. W ap ban m youn? Oh. Kounye a men sa w ap fè bebe. Kòm ou se yon moun, ou pa ou rete konn yon ti son e ou pa ka sòti. Just m ap, n ap rete an kontak epi tou w ap di paran w al nan kou, konsa m ap pase pran w epi M ap fè w jwenn yon moun. Fò jere mwen menm. Oh oh, la, men nou lekòl bebe, wè. W ap bèl tifi, w ap pli bèl. Lè fini tou, gade, ou byen anfòm, bon se yon moun konsa y ap chèche pitit. M p ap rete non. Ya, m ale. Ok. Oh, Jean-Jean, sa gen la, e zanmi w menn? Ah, zanmi w menn. A gen la, mesye? Nou anfòm wi menn. Gade frechè w ap kale nan peyi a menn. Nèg yo se eksperyans y ap mande moun, se kòmsi moun pa t bezwen al lekòl frè m. Ou konprann, moun pa t bezwen al lekòl baz. Pa jan m di w la, wè sè m nan ki t ap ede m, li mouri, kounye a m pa gen lechwa, m ap chèche travay a tout pwofesyon, pil pwofesyon m gen nan men m, m pa ka avanse menm. Monchè, si m di w m gen yon bann pwoblèm, anpil pwoblèm. M gen yon fanm ke m renmen anpil. Fanm nan di m pou m ba l yon kòb. Men m di l m pral fè yon jounen mason. Men depi maten m chita la baz. M bezwen yon jounen mason pou m fè, pou m bay fanm nan kòb la, m pa jwenn. E li di m si m pa ba l kòb la pandan jounen an la, l ap tou kite ansanm avè m. Men bon, menm, ou wè ou menm, ou byen fè jounen mason bay fanm kòb. Mwen menm pou m manje m pa gen menn. Bon wè, si w kwè sa, wè misye se yon lòt gwo pwoblèm ankò ki terib ankò. Al genyen. Ah mesye tout sa nou di an m tande nou mesye. Mwen menm se pi gwo pwoblèm m genyen. Vòlè k touye m mesye. Kouman mason m sot fè mesye? Kòman m bay timoun mwen pou m bay timoun mwen manje mesye? Deman mason sot fè vòlè fouye w? Vòlè fouye m mesye. Enben sa yo di pou nou fè nan peyi sa mesye? Bon, yon nèg ap chache travay li pa ka jwenn, yon nèg ki fòse yon ti jounen mason pandan l sot fè l. Gade yon koze mesye. Monchè. Enben kisa pou nou fè mesye? Peyi a fini. Ou wè se yon peyi fristrasyon li ye. Mesye m ap di nou byen. M ap di nou sa pou m fini avèk nou. Kòm mwen m pa rekonèt ou, Mi se zanmi m, se konnen tout pakou ke n fè pou n te kapab manje yon pen. Malerezman, nou pa kapab. Mesye, mwen menm, m ap oblije. Paske moun serye an, se li ki viv pi mal nan peyi Dayiti. Imajine w m di w, sè m ki t ap ede m, l ap vann ti biznis li, deblozay pete, se li k pran bal. Epi nèg k ap fè dezòd la, li pa ka pran bal. Sa vle di mesye, mwen menm, m p ap ka mouri avèk grangou, m ap pito mouri a manje nan bouch mwen. A daprè tout etid mwen, m oblije mouri a manje nan bouch mwen. M p ap ka. E sa n panse mesye, kòmsi si n ta reyini nou, nou ta fè yon, bon, nou te ka di nou fè yon gwoup pou n fè sosyal, petèt nou ka chache manje nou manje, sa n panse? Ou di yon bèl ide. Monchè, li vrè, li vrèman bon men. Mesye bon, men sa n ap fè men. Mwen m ap koupe kont lan. Mesye fò m di nou, depi maten m gen yon sèl ide ki nan tèt mwen. Mesye m pa di e vòlè l ye non. Men fò m jwenn manje m manje. Sa vle di moun ki gen pil manje yo, m oblije chache manje. M pa gen zam. Nou prè pou n antre la mesye? Bon oh, bon mwen m grangou m bezwen kòb pou m fonksyone men men madanm mwen la. Mennen, men sa w ap fè mwen. Ou konn kote n konn chita anlè a? Mennen misye nan forè a mwen. E pa gen pwoblèm. Lè nou rive n ap planifye tout bagay mesye. Talè konsa wi menn. Rapid vit. Pase menm lakay la m p ap pase la talè konsa. E ou n ap tann bòs. E ou mwen, ou mwen. Bòs sa pa blo non. Tcheke m, tcheke m. Bòs sa pa blo nou non. Bon m di w, tcheke m nan forè a n ap planifye pou nou sa n ap fè. Fò n manje baz. Tout moun ap manje, fò n manje. Vwala. M pa ka. Se pa mwen ki ta vle sa non. Men se la nesesite. Fò m manje, fò m bwè. Sèl sa m konnen, konsyans mwen p ap kite m fè moun ki pa gen abi, men si moun nan gen plizyè. Ah mesye, nou gentan fè m sote la men. Nou konn depi wè nèg nan jandam, jan bagay la ye men. N ap vini, n ap trennen kò nou menn. Kounye a bon, si m te gentan. Pa fè sa, pa fè sa. A, vini, vini, mesye, vini, vini, mesye, pou n planifye rapid. Pa gen tan a pèdi non, papa. Jan nou wè m nan la, depi maten nou twouve m nan poko manje, mesye. Si nou remake daprè figi m, m fèmen bouch mwen blanch. Men, ou wè bouch mwen tou menn. Bon, sa depi lè kite nou. Sèlman m pa kwè nou di moun mesye n ap bay. Depi moun mande nou mesye ki kote n ale, n al travay. N al travay. Ok. M ta swete w fè menm kou a tou menm. Mesye, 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 ban m di nou apati de jodi a wè nou 3 la, nou fèmen team sa. Team a manchèt. Nou pa gen anyen. Byen ke mwen se mwen vin a 2 men nou, m ap fè yon jan m tcheke manchèt pou nou. Pase fò nou manje. Men avan m tcheke manchèt la pou nou, mesye, m ap ban nou manchèt sa, fò nou antre avè yon bagay. Apati de jodi a, mwen m premye chèf, ou dezyèm chèf, ou twazyèm chèf. Nou 3 chèf. Sa depi w ban nou l, bò sa n ap fè lavi a. M ap ban nou sa, n ap soti avè l, mesye, n ap ret nan forè a. Men nou p ap ret yon sèl kote non, wè kounye a la m ret nan andwa sa. Lè nou vini, nou pral pran yon lòt andwa. Paske si ta gen yon moun ki ta gen yon enfòmasyon, epi mesye, fò nou mennen ankèt byen nan lari a. N ap met zòrèy nou dous pou nou tande si yo p ap pale, pase Google a fè yon kou la, yo di woy tèl forè gen bagay, epi nèg anvayi nou. Ou wè sa m di w la? Èske n dakò, mesye? Rapid, rapid. N ap met antèn, bòs. Apati de jodi a, mesye, nou chèf. Soti a nenpòt sa nou vini, demen si Dye ve, m ap ban nou chak yon manchèt. Men fò nou travay, paske nou konnen pa gen anyen ki gratis. Ok? Men manchèt sa a la, se pa m achte, m achte l menm. Yon kote m pase m vòlè sa. Bòs sa, jwenn nan bous manchèt mwen, bòs sa. A, ou konnen mwen ki dezyèm chèf. Degaje nou. Dezyèm chèf manchèt la nan men w. A vle di misye ap a manchèt la epi ou menm pou fouye moun nan. Tanpri moun nan ka prale ba w twòp tan, depi misye kole manchèt la ba w, kole mwen gentan fouye l rapid plop, epi misye fè moun nan deplase, oubyen si n ap touye l, touye l, m pa konnen. Gen ide sa, bòs sa, e wont m te konn di w sa tou, sa m di w lan. Deplase mesye. Deplase mesye. Ok. Si nou pa wè m la, chèche m nan lòt andwa, ok? Yo fouye manzè frè. Hey, kanpe la. Se fouye manzè w ap bay. E ban m sa gen ledi. W ap sote bay. Bon mwen papa. Ou gen bèl bagay nan kaka. E deplase! Bon m rele Ndarly la. Hoo! Joe! Papi! Wi alo Endaly. Kote w ye, kote w ye kounya la cheri? M te bò lakay la wi. Rive kote m nan antre koridò lakay la. Rive kote m. Ok, m ap rive sou ou la. Dakò. Hoo! Fanm sa la m gen pwoblèm a manzè. Depi wè m rele manzè li gentan konnen kòb map ba li la. Gen pou wè lap fè prese lal vin la wi. Li gentan konnen kòb m pral bal la wi menn. Ok. Papi chéri! Bebe kòman w ye? M anfòm wi bebe. M anfòm papi. Sa fè lontan nou pa wè. Trè lontan. Ou pa fè m depase Map ba w yon telefòn wi. Ooh thank you baby. E sa fè m renmen w lan wi. M konnen depi m vini ou pa tap kite m soufri. Merci. E sa fè m renmen w lan wi. Wi cheri m te gon bagay m ta pral fè, m pat twò rete non paske m te gon bagay m ta pral regle la epi w te tou rele m konn depi yo konsa menm ou gentan ale. Ah bebe ou konnen m te gon bagay m ta pral regle m gon matant mwen k malad. Ah cheri m ka fon ti sòti cheri. Ah bebe matant mwen malad ou konnen ah bebe m pap kapab cheri. Matant mwen m di w k malad la wi. Ah papi yon lòt fwa tande bebe. Mèsi pou telefòn nan tande papi yon lòt fwa n ap sòti bye bye. Kyèt bro sa manzè fè manzè pran telefòn nan lale la di mwen nan anndan m konn sa map fè manzè. Men mesye li bon wi baz. Bèl papa. Hey baz mwen. Sa gen gen vi. Bagay resan. Gen vi. Gen bon sa gen vi. Gen bagay gen bagay. Banm chita m pale avèw bon sa wè bon sa wè pou sa m te fè la bon sa. Ah bon se kounya la pa M tande gen vi m pa wè Banm di w bòt aktivite mwen pa gen krèk non bon sa gade. Yeah. Frè, bout bagay wi. Yeah bòs sa, sa gen bòs sa. Antouka mesye nou degaje. Vit tete ankò bòs sa. Eya bòs sa ou tou abiye tonson, tou mete telefòn la. Bòs sa, tou abiye. Konn sa m pral fè pou nou la mesye. Epi m sòti bòs sa, e lave m lave lè a. Konn sa m pral fè pou nou la mesye. Se gen plis nou tap. M ap tande wi la. Si nou gon sèl manchèt nan men nou nou ka vin a sa, si nou te gen 2 manchèt nou tap vin a plis. 4 fwa plis. Fòk nou travay jis pou nou achte zam mesye, pou nou gen bon jan zam. E m pran responsabilite a paske dat m ap goumen menm linèt la m pa t ka achte. Sèt fwa si m gon bagay. Wi, kè m tou jere w bagay. Bonswa cheri. Wi. Ou gen la cheri. Yon pakèt nèg ki foure m anba. Yo pran tout sa k te sou mwen, yo pran telefòn mwen. Tout sa k te sou mwen. Si, baby, si m pa kouri yo koupe tèt mwen. Kòmandan. Ki bò bagay sa rive w la cheri? Nan forè a. Oh oh! Woy. Non men, bagay sa pa konn fèt nan zòn nan. Zòn nan genlè ap gate nan men nou menn. Ki mesye sa yo cheri? Ah baby, yon pakèt mesye, yo pa gen zam nan men yo, manchèt, manchèt. Oh oh! Nan men yo, woy. Kyèt! Si m pa kouri m di w, yo fin avè m baby, yo manke pèdi. Bagay sa, e nou k pou jere li. Paske imedyatman, yo gen dwa kèk ti vòlè k sot nan lòt zòn, y ap kouri dèyè yo vin la menn. Ou di m kounya la e cheri yo sot foure w la? Kounya bebe, kounya yo foure m. Bon wè menm telefòn m pa gen nan men m. Cheri, ou mèt al lakay. M ap jere sa a kòmandan. Ou tande bebe? Ou mèt al lakay. M pral lakay la, m pral dèyè zam mwen, m pral la m ap tann ou devan forè a. Ou tande sa m di w lan? M ap tann ou, ou tande? Enben ok frè m, ale. Yo, m pral jere sa kounya la paske èvè tenten pa ka fèt nan zòn nan la men. Al jere. Yo, jere patnè. Yeah, ok. Sa vle di, wè n ap fè yon lòt kou ankò. M ap bay nou chak la yon manchèt demen si Dye ve. Men jodi a fò nou antre yon lòt bagay pou nou ankò. Men bòs sa pa yon cho non. Wè, mwen, sa sèlman bòs sa sifi sèlman pou nou pot aktivite yo pou. Non menm wè sou travay wi. Nou pa yon cho non bòs. Men mesye, sa n ap fè? Kyèt! Chyèt men! Nèg yo genlè pa nan forè a non. Ok, m konn sa m pral fè. Kyèt! Ok. M ap pete 2 bal anlè. Epi, m ap ba yo kou so pou yo ka kouri kote yo ye a. Ou tire wi se. Ey! Ou kwè ta nan zòn nan? Ey! Ok. Wo wo m fatige mesye zòn nan pyeje vre m al nan forè a m pa wè nèg yo non gèt gèt man m fatige Yo, yo, e pa w ale men. Yo yo m nan forè a papa m pa wè nèg yo non man. Tire m wè w tire a, menn. M oblije fè de bal anlè tou, menn. Mwen, m avè w depi w konnen w tire, sèke w repliye, menn. Wè, menn. Se pa la pou m vin jwenn ou, menn. Yo, lè fini, e pa sèl sa pou n fè, menn. Pandan n nan zòn nan la, menn, e m pa jwenn nèg yo. Fò n, e pa sèl sa pou n fè, fò n poze aksyon tou, w pa konprann non. M oblije voye kòmandan Pite ale, menn. M oblije di l mèt al lakay li, menn. Yo, men e nou k pou jere may nou, menn. Paske zòn nan pa ka gate, e nou k pou met prensip ladan, w pa konprann non. M konn sa m ap fè, m konn sa m ap fè. M konn sa m ap fè. Kòm lè travay mwen rive, m gentan boule anpil lè. Chè m pa konnen paske bòs la enpòtan fò nou. Li ka refize bòs la non menn. Oh baz. Menn manke kaka jodi an frè. Gade misye. Yo bòs la genlè pa senp tou menn chet pase m pa kwè yo pase bòs la prèske fè menm wout avè nou wi menn. Si bòs la fè menm wout avè nou, bòs la ta sipoze nou menm kote? Non monchè bòs la pa ka bòs la pa senp monchè menn. Fè sa monchè. E kounya kisa n ap fè kounya? Ah n ap oblije bay vag menn sa n ap fè n ap bay vag. Non e bòs la fò n wè bòs la monchè. Chet anben kon sa n ap fè la n ap oblije al chache bòs la. Wi vwala n ap chache l. Byen al non menn. Sa m pral fè nan forè a baz. Son netwayaj total kapital pou m pase pou n fè baz. Ou tande sa m ap di w la? Yo, kòmandan Sony mwen menm, ou konnen mwen menm m pa nan jwèt. Èvè m jwenn moun ki nan forè k ap poze aksyon yo, m ap fè l mwen menm. Se dife m met nan forè a m ap fè l. Paske zòn nan pa ka gate menn. Men madanm mwen pa ka pase nan yon forè menn. Dabitid e la e la l gen wout pou l pase lè l ap sot travay. Yo, kòmandan. Li pa ka pase menn pou ti vòlè konprann pou l ap fouye l nan yon zòn menn. Ebyen kòmandan, ebyen jere may nou. Baz mwen menm kite w demen si Dye vle baz. Men ok, pridan hein. Paske nou gen dwa pa wè yo wè nou nou menm, pridan. M pral eseye pale a madanm nan anvan m soti menn. Ebyen ok baz mwen. Ou konnen m lage. Ebyen ok. M wè w rele m, sa vle di lajan tonbe? Ah chérie, pa lajan non, menm jwenn yon bèl travay la chérie, li gen kòb, li gen bagay, li gen pil bagay ladann, li gen anpil kòb wi chérie. Ki jan de travay sa? Chérie, monchè travay sa m poko ka eksplike w men se yon travay si tèlman gen kòb, monchè se travay ki si tèlman gen kòb ladann menm mwen m poko m pa ka eksplike w li. Oh, enben konbyen kòb w ap touche la kounya? Menm mwen m pa konn konbyen kòb men sof ke travay la bon, men li gen anpil kòb ladann. Enben tout jan tout jan, kilè w ap ban m kòb sa la? Bon cheri, m pa ka ba w manti, m pa ka di w nan pawòl men cheri, m ap gen kòb pandan semèn sa la. Pi gason move travay pou vin lage m nan zen an Pòtoprens non. Ki, non, ki travay ou panse m. Oh mesye kote nou ye map chache nou tout peyi a men m paka jwenn nou. Non bòs. Apa depi kou a menm nou tout mawon menm. Ah monchè bòs la nap chache w anba lèn bòs la. Depi. Ba chou anlè n pa chache w atè. 5 è nap chache w la. Baz fò nou fè pridan tou pase nèg yo daprè enfòmasyon m genyen menn nèg yo yo gentan konnen gen moun nan forè a menn avè tire sa si yo te vin nan baz yo te ka mwen m anvi bay vag men. Ah nèg sa pa ka nèg sa pa ka bay Sa pa ka fè nou anyen monchè. Nèg sa ba sa sa nèg la fò nou fò n fè tèt nèg sa omwen nèg sa pa vin ban nou Monchè sèl ti grenn avantaj mesye m santi lavi a kòmanse raz menn m santi m santi kèt kòmsi ou wè sèt fwa si nesesite m gen an genlè e pou m mouri tou. Bay sa! Rapid! Sa k gen, sa gen chèn ankò. Rapid, rapid vit! Bay sa! Moun pran anba, e pou ye? Bay sa rapid! Sa k gen? Fucking peyi n ap mache a tout bagay nou n ap bay. Sa kòmanse ap fè kaka sou bagay. Yo ann ale frè. Yo ann ale min! Bezwen pa w. Sa? Sa? Bezwen pa w. Sa? Wi cheri, fò n ta wè, mwen m pa janm wè w bagay, kòman w ye menm? Hein? M ap gen bezwen wi, baby. Fè m wè. Mwen m pa renmen lè m prale an reta sa nan etid la non mwen. Oh, oh. Gade yon mesye. Sa yon stati oubyen? Bon, byen petèt, nou pa konn sa k pase. M pa konprann non. Fò n ta fè yon bagay pou li wi, nou pa ka kite l kanpe konsa non, nou pa konn ki pwoblèm li genyen. Sa w panse? M poko janm sezi konsa. Ebyen sista sa n ap fè la? Ebyen, N ap pwononse sou li. M pa konn petèt sa Bondye a fè e sa l gen sa l ka fè. Paske Bondye pa gen anyen l pa ka fè. Ann lonje men sou li. Dans le nom puissant de Jésus Christ. Ke lespri w rantre sou w o non de Jezi. Ke lespri w rantre sou w o non de Jezi. Dans le nom de Jésus Christ ke lespri w rantre sou w o non de Jezi. Ke lespri w rantre sou ou. Kijan m fè la? Alon tenten mesye. Oh. Sa sa m ap fè la? Oh. Sa k pase menm? M jwenn ou kanpe la men anlè. Sa k pase w menm? Kòman w fè n kote w ye a menm? Manchèt nan men w. Genlè petèt nan yon vizyon m te ye. Nan vizyon w te ye? Wi, nan vizyon. Nan gran lari w kanpe la wi, di nan vizyon w te ye. Wi. M pa ka konprann ou rete nan yon kafou. Epi men w anlè ou tou nan stati epi tou di m nan vizyon w te ye. A vle di sou kabann lakay ou te ye ou wè w te ye la? Ou petèt lè m men bon. Ou pa panse si Bondye pa t voye nou la ap pase la ou t ap. Bon, on sèl bagay ou gen pou fè se asepte Jezi. Paske si ke ou rive la, ou nan kafou sa la, se pou on rezon ki fè Bondye voye nou la. N ap priye pou ou. M ap gentan fè sa. W ap gentan fè sa? O bon, n ap pale avè w. M ap gentan fè sa. Anfòm wi, ou menm? Byen wi. Bebe, sa k te pase a bebe? Pou bagay. Wi, bagay nan forè. Si m eksplike w pa p kwè m. Kòman m fè pa p kwè w la? Ou wè pandan m t al lòt bò a, ou fin esplike m bagay sa, ou wè m te tou ak kòmandan Ondji. Pandan m te di l pase lakay li, mwen m ap pase lakay mwen vin dèyè zam pou n ka al lòt bò a, m te tou pase pran kòmandan Pitè. Lè m rive nan forè a, m pa wè anyen non. Kòman w fè pa wè bebe? M di w moun yo a manchèt, yo ale manchèt sou mwen, e mouri pou m te mouri pou w te kwè? Bon, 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 bon m ale, m pa wè anyen, kòmandan Ondji fouye nan tout raje a, m chèche, e pa sèl mwen menm, m a kòmandan Ondji Pitè. Kounye a la pandan m fè nèg yo sin kounye a pou yo chache nan anba forè a, yo pa wè anyen, jiskaske nou repliye, nèg yo al lakay yo. Nou ka chache kote pou n wè mesye yo e mouri, e lè m te mouri ou t ap kwè, e lè m te lè yo te koupe tèt mwen anba forè a. Cheri sèl si e avè m w ale, Kòmsi w ta moutre m men ki bò yo te fouye w la, m ta wè mesye yo vre pou m ta kwè. Paske m fouye tout anba raje a, m pa wè anyen. Yo te kache bebe. Yo kache. Enben, kijan raje sa ye la? Enben, koupe m ta fè yo koupe tout pye bwa yo nèt pou m ta wè mesye sa yo? Bon, bon, m fouye, m byen fouye raje a, m pa wè anyen. Ou kwè raje a t ap di fouye byen? Ok, baby. Sa w te pot pou mwen la cheri? Pa pot anyen pou mwen, sa w te pote pou mwen. Li pa vin wè avè m. Sa l ye? Ou kwè m ap ka pran tout? Sa k gen la menm Kali? Pa janm wè w menm. Sa k pase menm? Ou konnen nou la n poze menm. Yo, mwen m pa janm wè w menm. Monchè, m pa t la non men, m t ale gen yon bagay men. Ki jwèt sa m vini la papa? Ban m di w men. Sa k pase menm? M pa konn sa m ye, si se devèn m devèn oubyen bagay men se moun ki ap fè bagay dèyè m m pa konnen. Sa k pase? Yo, pandan m ap pale ak ti madanm mwen nan telefòn avè w men. M ap pase nan kafou an anba, men. Rive m rive m pantan sou yon nèg baz ka yon manchèt. Nèg la yon manchèt kenbe konsa nan men l baz. Sa w fè? Yo, ah ah! M tonbe, m kouri leve. Ah ah! Yo, m sezi baz. Ou lan rèv menn? Rèv menn. Sa vle di misye kenbe manchèt la konsa? Wi, manchèt kenbe nan men misye baz. M pa konn si e mwen l pral rache paske mwen m vin bap pou bap avè l konsa. Telefòn mwen menn, m gen kèk jou m pa pale ak ti madanm mwen la, m pa pran nouvèl manzè menm non. Ou pa rele l? Ah, fò m di w telefòn mwen pèdi. Men ou konn kòman yo ye deja menm, men kounya la m pral gade kòman m ka jere sa. Èske ou konn nèg yo? M pa konnen yo non menn. M di w bon menm wè m pa dwe wè figi misye menm. Yo, enben, sa w ret ap fè la? Mwen, lè a m ap monte la. M pa konnen si w ap tou ale oubyen w ap ret poste la. M ap poste la menm, se yon moun m ap tann la. Enben, ok. Ok. N a pale menm. Yeah. Kaka mesye. Kòman ye la Priscilla? Anfòm, e ou menm? N ap kenbe, nou trè byen. Kote w prale la menm? Anba a la m prale wi. M pa wè w non. Ah m la, m poze. Kounya ou poko janm deside konvèti toujou? Ah kouzin m poko ap konvèti non. Pa k fè sa? Paske gon bagay ki sot pase m la avè pandan m pral dòmi anba pòp, gen 2 jèn gason ki bare m avèk yon manchèt. Kounya la menm, pandan l bare m a manchèt la, m te gen yon chèn nan kou m, m rale chèn nan, m soufle chèn nan, m voye sou li, epi m fè l tounen yon estati. Apre sa, m mande lòt la, èske se pa l li bezwen? Lòt la kouri. Talè, talè, talè. Kounya m kite l. Tann mwen. Ki kote bagay sa pase? Nan kafou a la, anba a. An, kouzin, se ou menm ki te fè aksyon sa a? Bon, l te dèyè pou l te touye m mwen menm, li pa gentan touye m, men m mete l an plas. Pa gen pwoblèm. Enben, mwen menm, avanyè pandan m pral nan etid, pandan m ap pase, m kwaze avè jennonm. M wè l kanpe men anlè. M sezi, m panse se yon estati. An, e ou ki te fè aksyon sa a? Mwen menm menm wi, paske mwen menm, sa m ap sèvi an, li pi fò ke yo. Yo panse yo te ka tiye m, yo p ap ka tiye m konsa. Ou panse sa w ap sèvi a pi fò? Sa m ap sèvi a pi fò. Ou kwè sa? Wi, m kwè l. Enben, se sa m ap sèvi a k pi fò. Paske se nou menm ki libere jèn gason an. Pandan m pral legliz ak yon lòt sè, epi nou kontre l, jan nou wè l kanpe a la, nou wè se yon moun ki gen yon pwoblèm, epi nou pwononse sou li, epi men an desann, lespri l vin sou li. Wè. An, kouzin, e ou k libere l? Wi, Bondye ban m pouvwa pou m libere l. Anben, oke. Kòm Bondye ba w pouvwa pou libere l. Pa gen pwoblèm. E m ap kontinye libere l tout tan Bondye ban m posiblite, m ap kontinye libere l, oke? Anben, oke, mwen m ta swete lè yo wè m nan lari a pou yo pa fè atak sou mwen ankò. Anben, oke, ale non, m te kontan kontre avè w la. Anben, ni mwen menm tou, lè m deside pou m konvèti, m a konvèti. Anben, m swete w fè sa, paske Jezi alapòt, oke? W ap byen pase konsa ee kounye a frechè w ap kale bout tenis ou gad ti chenn ki ta vise nan kou w. Yo, ah m nan travay la men kòb k ap fèt baz. Kòb k ap fèt men men men. M ka di lavi m chanje baz. Oh bon nou se kolòn nou monchè kite nou la n ap fè anyen ditou. Wi n kolòn men w ap just di nou kisa w ap fè an se yon bagay kòmsi n ka entegre tou men pou n pou n Yeah pou n jere may nou tou. Mesye ban m di nou yon bagay. Aprè m te depoze CV yon pakèt kote nèg yo mande m anpil tan eksperyans. Pa gen youn ki pran m. Sa vle di m pa ka fè eksperyans lan lakay mwen. Ou pa konprann non? Si w nan yon travay, si w bezwen ou aprann yon bagay, ou bezwen al travay. Pou fè eksperyans. Se yon kote pou yo pran w pou travay. Alèz, wè. Si pyès chak kote w ale nèg la di w eksperyans, kan ou pa ka ou poko fè eksperyans nan kenn kote. Ditou. Ou tou pa travay. Yeah. Aprè sa m te vin demele gèt mwen, baz, monchè m p ap ba w manti la, m nan yon travay la, mèt la, m rantre kòb pa jou baz. Ou wè tankou tenis sa, Si m vle m gen dwa pa mete l ankò. Sa w di m la? Ah pa fè sa monchè. Men ki jan de travay menn sa vle di? Gade bag ki nan menm mèt la. Yeah, zo bagay nèt. Sa vle di mesye, men mwen fò m di nou sa, paske nou leve ansanm. Ok. Sa m di nou an mesye. Se zanmi m nou ye, kolòn mwen nou ye, m fè nou konfyans. Yeah. M pa di moun ki travay m ap fè. Non, nou menm ou ka mete nou alèz monchè, paske n plis pase yon frè. Men, kòm m konnen nou menm nou nan nesesite tou, paske m konnen manman nou mouri, papa nou mouri. Malgre nou menm nou kay nou gon lòt moun k ap jere ban nou. Men, ya, mesye, travay m ap fè a, alò se pa vòlè, paske mwen menm mwen konnen m pa t ap janm vòlè. M pa konn ta pral di Men, vòlè. Nou jis fòme yon gwoup mèt la. Nou gen kèk nèg ki avè nou, nou fòme yon gwoup kote ke n ap fè sosyal. Epi tou, moun ki gen plis pase nou, nou pran nan men l. Ou pa konprann? Sa vle di si nou vle m ka entegre nou ladan l. Epi wè chak nèg m di bagay sa, depi m tande sa pale nèg la mouri sou plas. Gen anpil nèg vre nan bagay sa w di m nan k ap travay. Monchè nou pa anpil, nou 3 nèg, nou 3 nèg la sèlman baz, nou vo pase yon milyon gason baz. Paske se yon travay grenn nan bouda l ye, nou pa nan bagay avèk malere. Sosyal nou fè. Sosyal nou fè monchè, sosyal nou fè. Moun ki gen milyon nou pran nan men yo. Ok, m konprann, m konprann. Bagay sa yo byen jere, e si m ta nan bagay sa fò moun lakay mwen pa ta konnen bagay sa ditou ditou. Kiyès ki pral di l sa mesye? Poukisa misye ap sone san repons menm? Oh, pitit fi m? Kòman w ye la papa? Sa gen la? M trè byen wi. Kòman sante a ye? Ou konnen m la. Di m non, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Ah, m la papa. Kòman bagay yo ye menm? Bagay yo la. Papa, yon bagay m ap di w wi. Pale avè m non pitit fi m. Ou konnen ou pa konn kouzin mwen an? Kouzin ou, kouzin, kiyès li ye? Melissa. Sa l genyen, l mouri? Li pa mouri non papa. Sa k pase anben, sa l fè? Oh oh, ou pa konn, ou pa chonje papa. Ti gason m te fè tounen estati an. Sa k t ale pou l te vòlè bagay nan men yo? Wi, sa k t a manchèt la? Wi. Sa k pase? Kounye a la menm menm menm, li menm avèk yon lòt sè. Yo tonbe ap preche levanjil, yo parèt sou ti nèg la, yo wè ti nèg la tounen estati. Yo kòmanse ap preche pou ti nèg la, kòmanse priye, priye, priye. Kounye a yo demare, yo delibere ti gason an, papa. Kisa? Wi. Anben, Melissa pran zòn nan nan menm. Kounye a la menm, li pran ti nèg la, lage l. Kòman? Ban m poze w yon kesyon. Melissa pran, Melissa sa a pran zòn nan nan menm? Jan w tande a, papa. Se mwen k mèt zòn mwen kounya pou fon bagay pou Melissa parèt li defèt li. Mwen menm papa wè Melissa e kouzin mwen li ye papa mwen menm m bezwen fè yon bagay ansanm avèl. Talè, sa w fè avèl? Sa w deside fè? Mwen menm m pa bezwen konnen m ap tiye Melissa mwen menm. Ok. Bon, ok m pral di w yon bagay. Èske w ka ba l yon pwazon? Wi m ka ba l paske lè m fè manje l manje nan men m. Sa vle di kenpòt sa w ba li, l ap pran ladan l? Non monchè, ou wè nou menm nan zòn nan se nou, se nou k mèt. Pa gen pèsòn ki ka vin fè sa yo vle. Non men sa pa gen dwa pou fè bagay konsa. Non monchè pa fè sa. Ou wè sa cheri, sa se yon pwazon k ladan. W ap degaje w kou mèt Janjak, w ap ba li l. Epi pa fè kou rate non. Non. Se ba li l, epi piga w bwè ladan l tou. Non m p ap bwè. Paske mwen wè nan zòn sa la, m pa dakò okenn ti enpav vin pase m lòd ladan l. Non. An priye l ap priye. Wi l ap priye. Pral wè si l gen Jezi anndan l vre. M ap konnen se mwen k mèt nan zòn nan. Anben oke papa. Pa gen pwoblèm cheri. Ok, m pral pral kouri. Degaje w fè tout sa m sou fè la. Anben ok papa. Gade yon derespektan mesye, pou m nan yon zòn se mwen k kòmande l, kounya m tande yon Melissa, Melissa, e pa Melissa, kounya se yon Melila l pral ye. Respektan. Èske nou dakò mesye sa m di a la? Monchè nou dakò papa. Oh! Reji! Byen jwe. Sa gen men? Ah ba m ap fè ti pale avèk peyizan m yo la. Mwen pa rekonèt nèg sa yo. Non, nèg sa yo peyizan m monchè, ou pa rekonèt yo men. Ey, sèlman, m pa wè w, ni ou menm ni Gadi. Ey, Reji di m sa k pase non menn, kòman m fè pa wè nou mesye? Ah, bon sa pou m di w mwen Gadi, bon sa bon sa sa m al jere. M al jere tou kenbe misye. Misye al, misye pwazon dan m sa. Yo pran Gadi, kòman sa misye ap pale avè m la? Misye ap pale tankou nèg k ap mouri, yo pran Gadi. Oh, bon sa misye pwazon dan m. Ebyen yo pran Gadi, yo pa pran w tou? Gadi, misye al pran bakòp, misye fin pran bakòp la. Finalman, misye mande chenn, mande chenn mwen tou, epi mande chenn mwen la, mande voye chenn nan sou misye. Misye tou rete kanpe vòlè a. Misye ret kanpe sof ou pa tou tache men nan kòlèt dam nan pou. Sa bon sa bon, dam nan di misye m bezwen pa m tou. E figi misye menn ti pale li tankou yon masisi. Ou pa ka nan yon game mèt la w avè yon nèg ou kite yo pran l menn. E lè m fin kite w konsa, kiyès k ap pot manchèt la? Pito te pran l tou lè de manchèt la te vini wi menn. A manchèt la m t ap fè lòt kou ankò wi. Ou pa konn a manchèt la m t ap kontinye fonksyone menn. Mesye, gade non. Ay, gon bagay ki tèlman enpòtan m pral jere. M oblije p ap ka rete non. Ebyen, yo, ti mesye, fò n ban m pri menn. Fò n ban m pri. Mesye, tout bagay nan men nou. Tout bagay nan men w menn. Tout bagay nan men w mèt la. Nan bob. Enben ok men, ale non mesye. M lage pye m wi jwe. Enben ok men. Saj mesye. Ok, n ap gad kòman n ka ranje tout bagay nèt. Yo men, ki tenten la nou konnen menm la? Sa, m pa vle pa fè m konsa. Si w konprann a sa. Sa djab anpil bò sa. Kòman w fè konnen l djab? Paske l fè konnen sa di a? Kòman pa gen anyen sou a menn? Ou ok ou ta pran 2 wòch fè kèk kout wòch kanmenm menn. Ki wòch bò sa? Konnen nou manke eksperyans toujou. Si m te la pa t ap ka fè l zanmi. Ki bagay ou pou di m kijan pou m fè l? Enben ok. Yon sòlda tonbe pa ka kraze yon lame. Ou konn sa? Alèz. Ou wè nou 2 a la, nou pral gade nan mezi n kapab pou n kontinye fè lajan. Paske gade, wè ti mayo, pantalon gentan chanje avèk kòb nou avan yè. E wi jan m nan baz pou nou konn sa n ap fè tande men. Enben ok men. Enben ok men. An e ban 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 di w. M ap pase lòt bò a. Pase tcheke m? Yes. M ap pase lòt bò a. Ann tou ale, ann tou ale. Vin achte! Wè ji sa la? M pral pote l ba manzè la. M ap met pwazon ladann la, ban m debouche l pou m bwè ti tan. Bon. Mete fyèl manzè la. M ap wè si m p ap jwenn bout manzè. Pou m jwenn bout manzè. Gade, m ap mache nan solèy cho a la pou m jwenn bout manzè. Epi m ap pete fyèl li, m ap wè si m p ap tiye manzè mwen menm. Talè, talè, ann fon koze papa. Fon koze. Ey, sa w konprann de tout sa bòs la t ap di talè a? Mwen di w menm, m konprann yon pakèt bagay. Men menm sa k plis ban m pwoblèm nan, misye di m konsa yo te 3. Pa vre? Youn tonbe. Youn tonbe. Sa vle di ki ta rete 2 la wi menn. Bon nou poko menm antre. Ban m di w, kounye a n foure kò nou nan mouvman sa la. Monchè, Kijan sa pral pase e pou nou l pap bon tande papa. A nenpòt kèl moman nèg la se bòs li, l pap janm soti. Menm. A entèl, vin al fè tèl bagay, vin al fè tèl bagay. Sitou lè w fèk vini. Epi E ou menm menm la pale ak nou la la. Monchè, sèl sa n ap fè baz. Se frè m ou ye. Yeah. E frè m ou ye sa vle di mèt tcheke w pou wè m ap tcheke ki kote pou sachè m vann dlo. E sa m ta pral di w la menm. Ayiti gen de bagay frè. Pito nou soufri menn. Pito nou mal pase, pito nou soufri men nou lè n rive an n rive byen menn. Alèz. E pa bon sa misye di a pa t ap bon non menn. Ou konprann? Men a vle di fò nèg la ta deplase tou. Jan de mouvman sa yo, yo pa nan stil nou menn. Monchè. E se si, ban m di w, on chèn pou yo annik voye konsa, pou lòt la just kenbe l, men an tou ret anlè. Sa e bagay mistik wi menn. Mwen pa ka konprann bagay sa yo menm papa. De tout fason frè m, e ou konnen n gen bagay youn pral jere. Bon. Ban m di w, e kèt, kisa n ta fè la? M pa, m pa. W ap tou al tcheke sa w te gen pou al tcheke a monchè. Pa gen anba, m p ap ka pa penn monchè. M pral lakay ou a pito. Enben n pral ansanm monchè. Patat lakay ou a. Gen patat, gen lam, yanm. Wi kouzin, koman sa ta? Ewa m ap monte la pitit. Kouzin, kòm m wè solèy la cho. Bwè ti dlo sa. Ou te konnen m t ap vin la? Non, ou konnen m te jis m te achte l. Paske m konnen m te nan lari. M achte l konsa paske solèy la cho. M pran m te ka bwè. Enben, kòm Sòm 24 di, A Letènèl latè e se fè nwa fè l lemonn e se ki ladan l. Sa vle di, sa fè m konprann tout sa k sou tè a se pou Bondye. Enben, e Bondye ki voye w kontre avè m la? Wi. Ok. Ooh, m santi m soulaje. Sa t son bwè kouzin. Èske m pa ka pran tout kouzin? Non, men pran toujou kouzin. Yeah, ok. Ooh, tèt chaje. Mèsi anpil kouzin. Bon? Bon. Men ok. Dakò. Enben m ale, epi w ap rive la kote. Anben ok, n ap kontre. Dakò. Anben ok. Ah, m pran manzè, l genlè konnen m pa t ap pran l, l ap vin ouvè kò l nan ti katye papa m nan ap dirije a. M pran manzè, m ap tann li, nouvèl la m ap tann li. Shit! Bay forè sa domine m wi menn. Domine m, domine m. Respektan sa pa ka fèt nan zòn nan menn. Gyèt, gyèt! M pa wè sa m ta fè non. Nèg yo vle gate zòn nan menn. M pa wè sa m ta fè. Èvè jan fò m pote yon solisyon, e nan zòn nan m rete, sa pa ka pase konsa. Nan jounen w devin viktim nan yon zòn. Demwazèl, kòman w ye la? Anfòm, mwen menm. Ah, ou poze m la, ou konnen pwoblèm. E, bon, m pa kwè m deranje w paske m rele w la, non. Pa pran sa non. Sa m ap di bèl timoun tankou w, m pa kwè moun pral rele w pou sa deranje w. M panse imedyatman moun nan rele w, kanmenm l ap felisite w pou bote w la, e pa vre? Mèsi kanmenm. Ok. Bon, yon bagay m t ap di w, èske ou konn abitye pase nan forè a anba? Wi, nan forè. Wi. Anba wi m pase wi. Sa fè trè lontan m pa pase. Monchè, m t ap ba w yon konsèy. M pa konseye w pase nan forè a non. Oh. Paske m souvan tande yon bann vye bagay k ap fèt, y ap foure moun nan frè m. Bèl ti manchèt yo anba a. Oh, ou konn bagay sa? Wi, sa k ap fè aktyalite nan zòn nan kounye a. Ou pa pran nouvèl sa? Bon, kanmenm, m tande nouvèl la, men m pa t konn non ti manchèt sa non. Èske ou ret tou pre foure anba? Pa vini pou sove. Epi sesi, yo pa pran gason non, fanm. Hey! Anfèt, m gen anpil, m gen yon bon ti tan m pa pase anba a. M pa konnen pou le moman, sa vin fè m plis tou pa pase paske pou jan m tande nèg sa yo ap fè ravaj anba sa la, se pil pwoblèm. Enben, li pi bon pou ou, paske deja e fanm y ap fouye, ou wè sa m di w la, m pa konseye w pase. M jis sot lakay mwen. Enben, m kontan fè ti pale avè w. Enben, pwochèn fwa, m pa konn si m kwaze avè w ankò, n a pale. Enben, mèsi. Mèsi, mèsi pou konsèy yo. Ok, cheri. Dakò. Gad! Hey! E gwo koze! Oh! Non, chèf pa yon jwèt. Imedyatman, m pral fè, m pral jere kèk bagay la, plat pap. Oh! Oh ma chérie. Kòman w ye? M anfòm e ou menm? M pa janm wè w non. M anfòm, bon sa w gen ou bèl konsa menm? Ebyen, Bondye fè sa cheri, ou pa lèd tou menm, w ap voye flè. Gras Bondye. Kounya kote w prale nan solèy cho sa la? Pi ba m prale la wi cheri, m pral kot yon sèvant, li te li di m li pa santi l alèz, m pral wè l. Humm, li fò priye pou li wi paske w pa konn sa l pran. Bon, e sa m pral fè la wi cheri. Pitit m byen kontan kwaze ansanm avè w la. Men sa k pase? Kouzin mwen an pitit. Ou pa konn kouzin mwen an, sa ki nan bay Alphonse yo anba m tande larèn chanprèl bagay sesi sela. Ah ok, demwazèl nwa lan. Wi. Sa l genyen? Pitit, m kontan a manzè. Ou konnen, alò tout kote ou pase, fò bay pawòl la. Epi m kontan avè l, m ap pale ansanm avè l, m mande l kòmsi pou l konvèti, kòmsi si l poko remèt Bondye lavi l toujou. Li di m non, li poko prè pou l fè sa bagay. Men sa k pase, sa l di w? Kounye a m ap pale ansanm avè l, li di m wi sa l ap sèvi a e fò, pi fò pase. M di l kwè sa w ap sèvi a pi fò. Epi lè l vin ap esplike m, avan pandan l ap sòti kote sa gen yon bakòp, epi li kontre avè yon de mesye, yo rale manchèt sou li pou yo koupe tèt li. Kounye a l di, wi, li di m li te priyè, li te gon chenn nan kou l, li rale l voye sou jennonm nan, jennonm nan kanpe kanpe men anlè. Sa vle di, mesye wè nou lè n t ap al nan etid nou te kontre a. Ok, ok, ok. Sa vle di se li menm ki te fè sa. Se li menm ki te mete l kanpe kote w wè l la. Kounye a la, lè m ap pale, m tèlman sezi lè l di m sa, m mande l, paske m poko konprann. Sa la gadi. Sa gen la gadi. Men mwen wè sa. Sa vle di mesye, nou voye nou al fè yon kou, nou fè afè nou pou kont nou pou vre misye vin di yo pran w. Yo pran w sa w ap fè la. Misye di yo pran w sa w ap fè la. Ah bòs sa, monchè, ann bay sa vag monchè. Ah vini, m pral esplike w monchè. Gade misye fò patwon. Mesye, ou konn sa k pase menm. Ok, m poko ka konprann lè l di m, lè l di m sa. Kounye a m ap reflechi m di oh. Kounye a m di ah, e ou menm ki te fè aksyon sa? Li di wi, e mesye yo rale manchèt sou li, li mete l kanpe nan kafou a, o se li menm ki mèt kafou a, li met mesye a kanpe. M di enben, m di enben, kòm ou te di sa w ap sèvi a pi fò, enben nou libere mesye a tande paske se sa n ap sèvi a k pi fò. Bon, li ka pale, li ka di sa l ap sèvi an pi fò, e nou konnen, ou mwen, mwen menm ansanm avè w konnen se Bondye ki pi fò, se li menm ki pi wo, ki odesi de tout bagay. Se vre e dyab lan pwisan, men pa li pa tou pwisan. Wi, Jezi tou pwisan. Wi, sèl Bondye wi tou pwisan. Sa vle di mesye a nou te wè a se yon vòlè. Antouka fò nou priye pou Fè l ap di e sa l ap sèvi an pi fò, e pa vre. Ki kote sa? E pa vre. M konnen Bondye nan syèl la, se li menm pa gen. Kòm e kouzin Avan l pa t gen, aprè l p ap janm gen. Ah, ou wè devan levanjil non cheri. M pa gen bagay kouzin, depi moun ki ka zanmi m, moun ki fanmi m, se moun ki nan Jezi menm ansanm avè m. Evidamman. Ok. Men sista ale non. Ale non, m panse n ap wè. Ebyen n ap pale cheri. Bon, e kou m vini m vin sot kote sèvant lan, m ka pase lakay ou pita. Wi, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ebyen dakò cheri, m ale wi. Ok, dakò cheri. Fò n ta di m sa k pase paske misye di m yo pran w epi menm vin wè w la. Epi sa pa la vre bòs la. Bon sa, ban m di w. Ou wè lè m te fin pale avè w la, bòs la. Lè m pale avè w la bòs la, mwen ak misye nou soti. Nou kwaze yon demwazèl bòs la, monchè pou m byen di w, bagay nòmal menn. Pou m byen di w menn, nou wè yon bakòp nan men l. Se pa, nèg la di bakòp sa vann an ameriken. Bòs la, epi ankò bòs la, monchè, epi ankò, yon bèl chenn lò ankò nan kou l bòs la. Monchè, nou vin arive, pran bakòp sa, epi lè ke nou fini, manzè retire chenn nan men l, bèl chenn lò menn. Monchè, bon, wè chenn sa, wè si m t ap vann li, m pa t ap menm vann li Ayiti. Si tèlman chenn sa menn, se yon bon bagay. Aprè menn, lè ke manzè retire chenn nan, li voye chenn nan sou mwen. Monchè, gen lè sou kabann lakay mwen m te kouche oubyen nan rèv m te ye. Paske m te tou rete, se pandan m rete, m rete konsa bòs la, lè m gade m wè 2 moun, m pa konn si se legliz y ap prale oubyen k ap soti, yo kwaze avè m bòs la, lè m gade, m wè bòz mwen tou vin sou mwen. M di o! Men mwen m sezi. M mande kisa m ap fè la. Menm lè sa yo mande m èske m ap konvèti. Ah bòs la, m di yo konsa m ale, m di yo m ap gentan konvèti. Mesye, mwen m wè ilistrasyon an li long anpil. Men se pa te konsa nou te pale. Epi tou, ou pa ka kite yon moun yon senp ti chenn voye sou ou pou distrè mèt la. Gason nan gason men. Se pa gen anyen sou li monchè bòs la. Nou pa gen anyen sou nou menn. Si nou pa rantre nan jeu. Bon ok pa gen pwoblèm mesye, m pran sa nan men. Ou wè lòt semèn nan m ap mennen nou al met bagay sou nou. Lè m voye nou nan lari pou nou pèmèt pou nou vin di m menm bagay sa ankò. Kòman bagay sa pral dewoule la mesye? Pa depi tann dat m kanpe la menm. Ak gen la jeneral nan men. Gen la gran chèf. Poze wi. Sa k ap fèt menm? M pa konnen nou poze, m pa konn jan bagay yo ap dewoule la non. Ki jan de bagay? Ah. Genlè n ap antre nan kidnapin nan wi menn. Sa n ap fè? Jan m wè la, nan kidnapin nan pou n antre la. Se ti bagay n ap fè k minim menn. Kòb la piti anpil? Ah kòb la twò piti mwen. Si n te nan kidnapin nan, anpil kòb n ap fè wi menn. Sa pral depann de moun n ap pran tou. Ah monchè, an pran pou moun n ap gad figi l menn. Sou figi n pran moun wi menn. Ebyen, sa w ap fè? W al jere sa? Oh n ap jere sa mwen. W ap gad moun nan anvan. Ya. Aprè sa w a tcheke l. Adè. M toujou la. M pral anlè ak tonton Nedi la menn. Ebyen, ok m la menn. Ya. W ap kouri w ap achte mawon blan. E gran nèg wi. Ah alèz wi menn. M la, m la. Yo, kot manchèt la menm? Ah monchè, ok, manchèt la li lakay mwen, m ap vin avèl. M pa ka mache san manchèt la monchè. Ebyen ok, mesye, antouka mesye m gentan gon lòt manchèt. Oh. Wè m ap travay pou nou. Enben bòs la kounya gon bagay. Avan yon kòb m ba w, gade pil bagay ou gentan fè avèl. Monchè m lò papa. Ebyen kounya yo voye w kite yon vye fanm, e pa menm yon gason. Mwen prè mwen ki kwaze fanm sa, la chenn sa voye sou mwen, mwen te gen dyab mezi l kapab rache. Ay bon, bòs ou konn nou rete, fò mwen fè lajan. Sa, epi gon bagay tou. Wè kon monchè bon. Bon mwen m pral fè lajan. Ey, mesye, pita rejwenn mwen nan baz la. Sa fò met pye w atè. Pa sa mesye nou pale twò fò. Kòm bòy sa pa gen nèg ki ka antre la san otorizasyon mwen. Ey, bòs sa. Mesye, fò met pye w atè. Jwenn mwen lòt bò a. Jodi a m ap met pye m sou sòl la nan pral kisa m ap. Men bòs sa gon bagay. M ap rantre menm avèk kamyon diri a manchèt ki nan men m. Ale bòs la. Kamyon diri, enben. Se an ale nou. Ey, pa pale, rejwenn mwen lòt bò a. Bòs la. Rejwenn mwen vit, rejwenn mwen vè 2 zè. 2 zè? Depi fè 2 zè. Pa bat lè m rive anba tout anba. Sa kite afè. Nan, depi w kite bagay pou nou. Depi w kite bagay pou nou. Sa p te pase nan vèy la pa pase. Ah monchè mesye, gen bras. Lè nou vin jodi la. Gade pil, gade pil mayo nou m gentan jere nou menm. Abi nou te byen mal. Sa, bagay. Nou te byen mal. Lavi nan vi chanje. Ti bagay gwo nèg wi. Ok. Yo, mesye, antouka, m te kontre avèk Reji anba, men li t ap monte avè misye. Bondye ki te fè misye te fè menm wout avè m. Reji ou mèt al lakay ou papa. Ok. Ale mesye, n a kontre anba. Dakò. Bebe. Cheri. Kòman w ye la? M anfòm wi bebe. Anfòm. Ou pa m pa janm wè w. Ou konnen m poze byen ou menm. Ah m la m poze. Bon gason, sa w konnen m gen la? Kisa l ye la? Yon ti kòb m vin dèyè nan men w la. Pou moman sa m pa gen kòb, m poko al ba pase moun, m poko al pase lajan. Kòman sa ou pa gen kòb la? Moman sa m pa gen. Bon e dèyè kòb m vin la, m gon bagay m bezwen regle lakay ou. Kisa l ye la? Yon bagay. Ou pa wè kòman ti figi m fennen, m gen pwoblèm, m bezwen regle yon bagay. Pa bliye ou gen pou sòs avè m, ou pa janm sòs avè m. Ah! M pa gentan pale de sa, pou wè sa m ap pale avè w la pi enpòtan ke sa w ap di m la. M ap tande, kisa l ye? M gon ti zanmi m m genyen. M bezwen pou pase lòt staff ou yo l. Paske nan moman sa a, tèlman gen pwoblèm. E ou konnen ti baz mwen li ye, m bezwen jere l, ou konnen. Li pa yon timoun ki tèlman konn, ou konprann sa m ap di la, yon ti egare. M bezwen pou pase zanmi nou yo li menm. Tande, pou nou ba l ti kòb. L ap jere nou tou, yon fason. M ap gad kòman m ka jere sa pou m pa vann pou Dex a lòt sòlda yo. Non, e pa, ki ou menm, hee, non, m pa t ap janm bay moun pou ou menm, oh. Salut. Wi, salut. Anfòm? Anfòm. Kòman ou ye? Apresye m, menm. M ap pase bò isi a, ou konprann, ou konnen m vrèman apresye w. Ou apresye m? Epi kiyès? Toutan w ap pase la nan baz mwen, sa k ap fèt? Ou m pa konprann. Nan baz ou? Ou di sa k ap fèt. Kote w prale menm? Baz mwen, paske vrèman apresye w. E vre? E sa w t ap di sèlman, m mèt ale? Non, m poko fin pale avè w. Enben pale rapid, pale. Mwen vrèman renmen w. Ou renmen m? Ou vrèman bèl ti tèt la. M gen mari. Kòman sa w gen mari? M gen mari, mari m se yon polisye, m gen mari. Oh, sa vle di mari w se yon polisye, ou gen mari, mwen menm m konn sa menm. Sa w ye? Ou se yon gason menm jan avè l, epi ankò? Wi, yon gason. Ya mari w la se yon gason, men se yon polisye dèyè l, e mwen menm m konn sa ki dèyè pa m nan. Sa k dèyè pa w la? Ah bon, ou p ap konprann. Men m panse nan ka pa m nan, si w ladan l, w ap plis an sekirite ki kote mari w la. Pou nan ka pa w la, si m ladan. Bon, nan yon peyi ki serye, e ka pa mari m nan ki ta sipoze bon. Kòm se an Ayiti n ap viv, ou ka di ka pa w la. Pa t pase li di w pa bay respè a non. Pa t gen kesyon pa t bay respè, ok. Sa sa vle di? Ou pa legal, mari m legal. Ou pa legal, donk mari w legal? Se pa sa w ap pase donk. Oh, vòlè te vòlè telefòn mwen. Ban m lè a non, ban m lè a baby pou m te, oh oh. Sa w pa ka tann nan, si w pa ka tann, a sa m fè kòb la, m ap ba w l pou al fè kòb tou cheri. Non baby non, ou konnen sa pa ka, oh. Pou m al, se sa k prale, fò ti lève ou kò. Ou pa tounen m. Poukisa w ap mache a bagay sa sou ou a? Ou konnen yo pa renmen jan de moun sa, epi aprè m ap fonksyone a jan de moun tou, m ka pou yo pran m pou vye moun tou. Mafya ye, kite li mafya la an sekrè. Depi m avè w pa mache a bagay sa sou ou. Ki bagay l ap fè m la? Epi degaje w al bwase. Bwase, dayè gen moun k ap pase nan lari ap bwase pou ban m kòb la. Dayè w konnen m renmen w, lè fini ankò m ba w bon ti plezi, fò w ban m bon bagay tou wi. M pa ka byen jere w, w ap mal jere m. Men kounye a m pral lage yon lòt lady nan mitan nou ankò. Epi n ap fini sa. Fanm, gran F, fanm. Ale, fanm. Bagay ou ye. M ap rele w, degaje w al bwase, m pa konnen si se, m pa konnen, menm kon chyen w wè nan lari a, ou mèt fiziye l, sa w jwenn ou mèt rele m. M ale. Gade koze w jere m la. Dat m ap chache w, kote w te ye frè m? Mwen m pral depoze m deyò a menn. So, m te kanpe yon kote la epi m tou jwenn yon. Gade, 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 gade. Gade, verifye, verifye nan kontak ou a konbyen apèl m ba ou. A m konnen depi w di m sa, ou pa bezwen bay men. Yo, m gon news pou ou papa. Ale la. M ap pale, m ap pale a yon demwazèl. Ba, m rele l, m pa t menm chache enfòmasyon nan men l non. M te jis mande l si l konn pase nan forè a. E li menm pale avè m, li arive di m baz la rele Team a manchèt. Team a manchèt. Wi men. Baz, s on bagay m pa ka konprann tou. Baz la rele Team a manchèt. Ki bò l stab li menm? Men anndan forè a, li menm arive di m e sèl fanm yo fouye, yo pa fouye gason. Men kijan fè nou menm nou t al fouye anba a, nou fouye genlè mwen gen enpresyon e moun pral peye pou yo koupe tout pye bwa yo nèt nan forè a. Paske m ap di w, n al anba a, ou chache, ou chache, jiskaske w repliye ou pa jwenn anyen. Ban m di w. Men kòman fè lè nou ale nou pa jwenn anyen? Ban m di w, wè nan forè, nou pa ka detwi forè paske pye bwa yo enpòtan pou nou. Se vre yo enpòtan men si gen gang k ap bay pwoblèm fò n jere sa tou. Non, ban m di w, lè n ale n pa jwenn yo, a rezon ke nèg yo pa fouye gason, imedyatman yo ka wè nou, yo gen dwa ale. Ou pa konprann nou, yo pa konn kiyès nou ye. Ou wè sa m di w la, e fanm yo fouye, a vle di medam yo pa mache avèk anyen sou yo, yo fouye fanm jan yo vle men. Men èvè jan ye nou pou chache solisyon, ou pa konprann non? Gade figi nèg yo mesye. Se pa konsa non men. Ay bòs. Se la bòs mwen. M te deja di nou, m pap ret nan yon sèl andwa. Yes. Nou gen ap chache m lontan. Oh, nou swe la bòs. Forè a anpil mesye. Olye pou nèg gen kontwòl nou, chak lè n vini chache m yon kote. Mesye m pap ban nou manti, m te di n t ap vini an manchèt. Wè sa, wè sa, wè sa, mouchwa wouj la. Sa a two sakre. Sa mani. Ou konprann? Mèt banm sa masakre. M tande frekan nèg yo te fè avè nou avan yè a. Wè jodi a la men kòman bagay la ye mesye. Se mwen, ou te met pye m atè, mwen k ap met pye m atè. Alèz. M ap met pye m sou sòl la. Alèz. Pou m konnen ti malveyan, ti malfektè. tè sa a. Met antèn sou nou an. Ki te fè misye men l ret anlè, pou l fè men pa m ret anlè tou. Wè sa, baz? Wè? Wouj ankò, wi. San, fè men pa m ret anlè tou. Ou konn sa w ap fè? Ou mèt repliye sa k gen n ap fè w konnen tande men. Ou pa benyen soti tou non. Epi ou fout twò lach tou ou menm. Alèz. E figi misye li alèz wi. Kòmandan, e, bon bagay ankò papa. Wè, wè, bon, wè, bon sa, chwa wouj li ye, san vin fè. Pa yon bagay. Non, jodi a m pa nan fouye moun non. M ap rache moun pou m pran sa. Men, men san, e sa fè m di san. Bon, e kou sa mwen bò sa epi m pa ladan l. Ou vle ladan l? Bon, e sa mwen bò sa. Ou vle ladan l? Bon, e sa m fè. Ann ale menm. Mwen a misye n ap depatcha w m ap fouye. Alèz. Ah, rapid vit. Jwa men, evè jan e nou k pou jere sa, ou konprann non? E nou k pou jere sa. Oh, sa k gen la grad. Poze, frè. Bravo. Apèn de sou ou, sa k gen menm. Oh, poze. Poze m la men, epi apèn m ap pale a misye de bagay sa k ap pase nan forè a men. M jwenn enfòmasyon anndan, yo di m nèg k ap mennen operasyon nan forè a, Ti Mamanchèt. Genlè m gen enpresyon e sèl misye ki te avè w menm ou genlè pa regle anyen, ou genlè pa regle anyen. Non monchè, tande mwen menm m t ale m pa jwenn anyen, jiskaprezan kòmsi m potko jwenn prèv. Bon, m pa konnen. Men chèche, chèche, kòmandan Wendy ap chache. Poukisa w pa chèche tou? Mesye, sa n ap fè mesye, fò n mennen envestigasyon pou n konnen. Ti Mamanchèt sa, m pa konnen si e moun l ap fouye oubyen pyebwa l ap koupe, m pa konn sa l ap fè. Nèg sa yo e kout bal, kòm e ti mamanchèt, l ap gade mwen manchèt avèk bal sa k pi bay. Mesye, mesye, men sa n ap fè, n ap mennen envestigasyon pou n konn kot baz nèg yo, kot nèg yo stab menm. Epi pou n konn kisa n ap fè pou n al arete nèg yo mwen. Se zò kout bagay. Yo, m pa nan pale anpil non, mwen m tou ale. Paske mwen e konsa m ye, depi m jwenn yon enfòmasyon, mwen m tou ale menm. Mwen renmen fason w ye a. Yo, e konsa m ye menm. Dayè, m nan zòn menm, m gen gwo san deja menm, m pa ka viv konsa menm. Mesi.